Wikenn se moman plezi. Wikenn se moman pou tout ti blòdè envite mennaj yo fè ti soti. Griyo li menm ki envite mennaj li pou l fè yon ti soti avè l. Men Mackendy Best li menm ki vin ak pase, ki wè bèl demwazèl la k ap vini ak mennaj li. Li gentan krezi, li pa wè kòman pou l mande l nimewo a. Men, misye anraje, kòman l pral fè pran nimewo sa menm? Piske demwazèl la ansanm avèk Griyo. Cheri, e pa mesye a tonbe, sa m nan fè m pral ede l? An menm. Mesye. Demwazèl. Ou oke mesye? Wi, m anfòm wi. M pa sa k pase m tonbe la men m anfòm. Sa konn rive w deja mesye? Non, pa vrèman non. Men mwen foute nou cho. Non, pa enkyete w, m anfòm. Pa gen fyèv? Non. Oke, m ap gade si w oke vre. Konbyen sa ye? 4. Se sa. 6, 7, 5. E sa. 8. Ey, talè, m panse l anfòm kounya, tande. Misye oke kounya. Nou wè ki taktik Mackendy Best anplwaye pou l pran nimewo a nan men demwazèl lan? Nou wè kijan demwazèl la te gentan vrèman enterese ak Mackendy Best? Men, podyab pou Mackendy Best, Griyo te gentan sou men l, li pa t ap dòmi. Kouran pa pase. Men, kesyon m ap poze w, ou menm ki fin gade videyo sa. Èske si w te nan plas Griyo, ou t ap aji konsa? Jan Griyo aji an, trè kalm, trè poze, li pa fè okenn vye reyaksyon. Oubyen, si w te nan plas Mackendy Best, èske se mwayen sa ou wè k t ap pi bon pou w anplwaye pou pran nimewo yon jèn demwazèl konsa? Mezanmi, repons lan li nan men nou. M ap tann li nan yon kòmantè, di m kòman nou t ap aji, si w te nan plas Griyo oubyen si w te nan plas Mackendy Best. Mèsi a ou menm ki fin gade videyo sa. Pa neglije pataje videyo sa ak lòt zanmi w pou nou kapab jwenn avi pa yo sou 2 mesye sa yo ak bèl demwazèl sa. Pou nou konnen kisa yo t ap fè si yo te nan plas youn nan yo 3 moun sa yo. Mèsi a ou menm ki pral pataje videyo sa. Mèsi a ou menm ki pral abòne si w pa t ko fè sa. Mèsi, mèsi. Rete branche avèk chanèl lan pou yon lòt videyo. Mèsi.